Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo. Avan menm mwen antre nan videyo, m ap mande w si w poko abòne pou abòne ansanm avèk chanèl la, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Jan n ap gade a la, se nan machin mwen an m ye, m vin fè intro a paske li vrèman fè frèt deyò a, m pito chita pou m fè intro a anvan m kòmanse ti bout vlog la, paske se nan yon ti store m prale, m pa pral sou machin non, mwen prale ansanm avèk, mwen prale ak pye mwen paske li tou pre bò lakay mwen an, men li fè fredi anpil. Nou pral wè nan tout videyo m ap poste, n ap fasil wè gwo kot sou mwen. Mezanmi, depi w tande epòk sa, moun pa vrèman sanble avèk anyen pa bò isi, paske fò w ap toufe kò w, mete yon bann gwo vye bagay sou ou, pa ka kale ti kò w, ti fòm kò w pa ka parèt ankò, paske se nan moman fredi li ye, li vrèman fè frèt. Nan ti store a plis pou m ka achte bagay pou m fè cheve mwen, paske pou m lave cheve mwen, paske cheve m vrèman lèd. Ban m montre nou. Sa se cheve mwen. Jan n ap gade a la, cheve mwen vrèman lèd, lèd, lèd. M pa konn depi kilè mwen penyen cheve mwen. Se bone sa mwen mete nan tèt mwen, kòm se epòk fredi, tout moun ap bone. Mwen mete bone sa nan tèt mwen pou m ka al achte bagay pou m lave cheve mwen. Lè m ap lave cheve mwen, m panse m ka montre nou li. Se bagay mwen pral achte pou cheve mwen. Pou m lave cheve mwen, paske li twò lèd, mwen deside pou m al penyen ansanm avèk yon alonj, pou m mete yon gwo alonj, paske fredi an retounen, m pa ka kite tèt mwen nenpòt jan, fò m mete yon bagay ki pou fè tèt mwen rete cho. Epi rete branche, nou pral ansanm avè m nan ti store. Jan w wè m di nou an, m pa pral sou machin, se a pye mwen m prale. Jan n ap gade a la, kounye a se mache m ap mache, men ni. Se mache m ap mache pou m al kote a m mete kach nen m, paske ti store a pa tèlman lwen. Ti store a pa tèlman lwen. M ap montre nou distans m prale a. Kote nou wè machin wouj sa kanpe a, se devan lakay mwen li kanpe. Epi tou m ap montre nou, sa se ti store a ki pa anba la. Sa vle di mwen p ap mache anpil, se sa k fè mwen al ansanm avèk pye mwen. Depi m pa pral yon kote ki tèlman lwen, se avèk pye, se ak pye m ale. Depi kote a pa lwen, se ak pye m ale. N ap gade la, mwen prèske rive nan ti store a. M ap mache pou m al ladan l. Mezanmi, se pati sa m bezwen. Ban m wè si m jwenn bagay pou m lave cheve mwen. An gade mwen. Kiwi Click Cream with lemon. Sa se yon shampoo m t ap manyen la. M ap bezwen shampoo, m ap bezwen rens. Sa se bagay papye ijyenik. Sa vle di li pa vrèman, ti store a pa vrèman gen anpil bagay ladan li. Li pa vrèman gen twòp bagay. Men m pa vin achte anpil tou. M vin pran yon ti bannann avèk bagay pou m lave cheve m nan. Nan ti store a, se sèl kalite shampoo sa mwen jwenn ladan. Mwen jwenn shampoo sa, mwen jwenn rens sa, se de sa yo senpleman, pa gen lòt kalite ankò. M ap oblije pran yo. M ap oblije pran yo. M bezwen bannann tou. M al nan pati bannann nan. M bezwen bannann m al fri. M pa pran kòbèy non. M ap pran de ji tou, paske m konn renmen bwè ti ji sa yo. M ap pran de menm jan. Pran de menm jan. Sa se kòbèy la, sa e tout sa ki nan kòbèy mwen, paske m di nou m pa vin achte anpil, se plis bagay pou mwen lave cheve mwen, mwen vin achte. Sa vle di ti store a pa yon gwo store non, se yon ti store tou piti li ye, men li gen tout bagay n ap bezwen ladan. Li gen bagay manje, li gen bagay pou netwaye kay, li gen tout bagay, menm ke li piti men li gen tout sa yon moun ap gen bezwen ladan. E li pa twò lwen. Mwen toujou renmen vin ladan li. Jan n ap gade a la, nou ka wè, nou wè pwa, nou wè mayi, nou wè tout kantite bagay nèt ladan li. Sa yo bagay pou fè spageti. Sa vle di nou pran tout kantite, tout sa nèt, se ti store a. Li vann tout bagay nèt, mezanmi. Kounya mwen m fin achte, m fin achte, mwen pral peye, m fin achte, m pral peye. Sa m achte yo, sa e sa k nan kòbèy mwen. Jan n ap gade a la, kounya m kite store a, nou ka wè m kanpe devan store a, mwen kite store a. Sa se bagay yo mwen achte a, mwen pote yo nan men paske m pa t vin achte anpil. Sa se resi bagay m t al achte yo. N ap wè la men m blanch, figi m blanch, tout kò m blanch akoz de snow a mezanmi. M prale ale ansanm. M pral al lakay mwen la, m antre al lakay mwen. E tout sa m achte yo. Jan n ap gade a la kounya mwen rive lakay mwen, m panse se la m ap mete fen ansanm avèk ti bout vlog sa.